Zanmi m, frè m, kamarad mwen yo, yon gwo kout salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Byenvini sou chanèl la. Jodi a nou pral pale sou yon sijè ki vrèman sansib anpil. Nou pral pale apwopo de miwa, enpòtans ke miwa genyen avèk enkonvenyan ke li genyen tou. E anpil danje ki genyen nan miwa, lè w gen miwa lakay ou, lè w ap itilize miwa, kòman ou dwe itilize l e kòman ou pa dwe itilize l. Byenvini e yon lòt fwa ankò mèsi paske ou toujou la pou kapab asiste nou. Mèsi, mèsi, mèsi. Tout kote nan mond lan, li enpòtan pou yon moun gen yon miwa anndan kay li. Wi, espesyalman medam yo, pafwa lè yo fin benyen, yo fin okipe kò yo, pral pran lari, yo bezwen yon miwa pou gade figi yo, pou gade vizaj yo. E pafwa, anndan barbershop yo, lè y ap fè cheve, mesye yo bezwen gade koup yo, yo bezwen gade kòman yo abiye, eksetera. Donk, nan tout mezon, prèske nan tout mezon nèt nan mond sa a, e li enpòtan pou yo genyen yon miwa oubyen yon glas. Si nou ta byen konprann, n ap wè majorite kote, tout moun itilize miwa yo, majorite moun yo, yo itilize miwa lan jisteman pou yo ka gade figi yo, pou yo ka gade ki koulè kò, èske rad la li menm li byen ale, èske kwafi a byen fèt, e kòman ke yo pral prezante kote yo prale a, oubyen kòman yo ye, nan ki eta ke yo ye. E pafwa tou gen moun ki mete yon glas anndan yon kay tou, se jis pou ka fè bèlte anndan kay la. W ap wè gen de miwa ke yo genyen, yo fè de design ansanm avèk miwa lan jis pou kapab leve salon lakay lan. Donk, majorite moun, yo jis gen miwa lan, nou te kapab di pou yon fantezi. Men, odela de fantezi, odela de gade nan figi pou wè kòman figi w ye, kòman èske w byen abiye, gen anpil lòt bagay ki kache dèyè miwa ke mwen menm avè w nou pa te janm konnen yo. Ebyen jodi a, pran ti chèz ba w, ou pral tande ansanm avèk mwen kèlke bagay ke miwa sa li menm li kapab rive fè e ki itilite li, e ki sa ke li fè anndan kay yo, nan kèk kay, e kòman yo itilize l espesyalman de moun ki wè pi lwen pase nou. Premye bagay n ap di w, se ke miwa ke n ap gade la a, sa nou gade figi nou ladann nan, sa n ap gade pou nou wè kòman koup nou, èske sousi nou byen fèt, èske plim zye nou byen fèt, èske kwafi ki nan tèt nou an li byen fèt la, miwa sa n ap gade la a, ebyen li pa jan nou konprann li an e li pa fèt sèlman pou nou gade figi nou, men li plis pase sa nou pa ta va imajine. Premyèman, mwen, lèse m di w ke tout miwa konekte nan mond lan. Lè nou di tout miwa konekte nan mond lan, sa vle di miwa yo se tankou se yon antèn parabolik yo ye nan lemond espirityèl. Avan menm m ale pi lwen, m swete ke videyo sa, pran san w, pran tan w pou byen tande l. E anplis de sa, pataje l avèk kèk moun ou konnen l ap ka itil. Paske sa m pral di la yo enpòtan. Menm lè videyo a ta long, pran tan w pou w tande. Tout miwa o mond yo konekte. E nou di yo konekte se tankou se son de antèn parabolik nan mond dèzespri. E nou ale pi lwen pou nou di w, yon miwa se yon pòt de mond vizib a mond envizib. Sa vle di nan chak kote ou wè gen yon miwa nan yon kay, li son pòt ki ouvè de mond vizib a mond envizib. Sa vle di ke nenpòt kote ki gen yon miwa, kote ki gen miwa la, le mond envizib ka gen kontwòl kote sa. Ok? Avan menm mwen eksplike w, mwen vle w konnen ke miwa se yon transmetè. Alò, si m vle di transmetè, ou ka konprann, m te pale w de antèn parabolik toutalè, sa vle di se tankou se yon bagay k ap pote yon mesaj ale de yon lye a yon lòt kote. Sa vle di, miwa se yon transmetè de enèji li ye. Lè m pale de transmetè de enèji, si gen de moun ki konnen, ki gen konesans nan spirityalite, y ap konprann byen sa m ap di la. Lè m pale de yon transmetè de enèji. Li transmèt enèji pozitif e konsa tou li transmèt enèji negatif. Se sa fè ke nou wè gen moun ki konn pran le malè plezi yo, yo nan pwoblèm epi yo pran yon gwo miwa yo mete anfas yo epi y ap kriye. Se bagay ou pa janm fè. Pa janm kriye devan miwa. Paske lè w kriye devan miwa, se yon mesaj ou voye ba àm sè ou. Ou voye yon mesaj ba àm sè ou fè konnen ke ou nan angwas. Ou gen, sa vle di wè la, si ke ou ap kriye devan yon miwa, ou ka fè tout rès vi w fatal. Ou fè tout rès vi w, se sèlman dlo nan zye k ap koule paske se mesaj sa ou voye nan linivè a, se mesaj sa ou voye ale e se li menm tou ki pral retounen vin jwenn ou. Ok, se li ki pral retounen vin jwenn ou. Donk, si w ap voye yon bagay pozitif, si se souri w ap voye, w ap jwenn souri an retou. Men depi se tristès w ap voye, se w ap toujou wè ou rete an tristès, an plenyen. E sa fè w ap wè moun ki toujou renmen plenyen, yo toujou rete nan plenyen. Malgre yo genyen, pafwa yo konn gen sifizan, men yo toujou ap plenyen. Paske sa a, mantalite plenyen an toujou rete nan yo. Donk, se menm jan tou, lè w anfas yon miwa, piga w janm kriye devan miwa. Ok, piga nou janm kriye devan miwa, paske lè nou kriye devan miwa, sa ka pote pwoblèm, antrav nan lavi nou. E lòt bagay ankò nou vle retni atansyon ansanm avèk li, se ke miwa ke nou wè la a, m ap prale yon ti jan trè brèf, rapid pou lè a, paske wè nou wè miwa a n ap gade la a, se youn nan bagay fò nou veye nou lè n ap itilize l, paske miwa se yon bagay ki danje. Li danje, men pou moun ki pa konnen. Moun ki konnen, pa gen pwoblèm. Lè w konnen, wè pa egzanp, w ap wè ke gen moun ki depi yo wè lapli ap tonbe oubyen loraj ap gwonde, yo bouche miwa yo. Yo bouche yo, yo pran yo, yo kouvri yo. Paske miwa li menm se yon bagay ki atire par des esprits dans le monde des esprits. Ok? E nou di konsa ke miwa sa a, se yon pon antre mond vizib avèk mond envizib. Sa vle di gen anpil vye espri, move espri ki konn ap pwonmennen lannuit, lè yo vini oubyen yo vini nan kay la, lè yo pa jwenn, pa egzanp, e sa pou yo ta va fè enèji pou yo souse a, yo poko jwenn li, pafwa yo rete nan glas la, yo rete nan glas lan, e donk pafwa yo menm konn rete la, e kote yo rete la, fòk yo jwenn enèji pou yo ale. Fòk yo jwenn enèji. E se sa fè w ap wè ke gen moun, avan l itilize, moun ki gen konesans lan, avan l itilize yon miwa, w ap wè li pase dlo cho sou li, oubyen li pran yon ti alkowòl, li pase sou li. Poukisa? Li netwaye l pou l ka retire tout vye enèji ki te kache ladan l. Paske a chak fwa avan ou itilize yon miwa, ou ta sipoze pirifye miwa w lan. Paske ou pa konn ki tip de espri ki te kache ladan l. E pou m ale pi lwen ansanm avèk ou, pa egzanp, e miwa li gen yon avantaj. Avantaj li genyen an, se ke si w bezwen itilize l pou w ka wè kò w, e pou w ka wè kòman w ye avan w pran lari an, oke, li bon. Men li gen de dezavantaj tou, e dezavantaj sa yo li genyen an, ki pa tèlman twò grav si w konn kòman pou w itilize l. Ok? E se sa fè ke nou, m swete nou anpil pridans nou menm k ap tande videyo sa. Lè w ap itilize miwa, piga nou itilize miwa ki kraze. Pa egzanp, gen moun, li tèlman peng, li gon miwa, miwa a soti nan men li tonbe, li kraze, li fè plizyè moso, epi li peng, li pa vle achte yon lòt miwa, epi li chwazi ap itilize moso miwa. Pa itilize moso miwa. Lè w itilize moso miwa, se vi w ou mete an danje. Pafwa nou gen pwoblèm k ap vini sou wout nou. Nou gon bann antrav k ap vin sou wout nou. Se nou k al chache yo, wi. Nou konn ap ba dyab pote chaj. San pou otan se nou ki al chèche yo, nou pa konnen. Se sa k fè ke Dye te fè yon deklarasyon nan Oze 4 vèsè 6, li di pèp la ap mouri pa fot de konesans. Sa vle di gen de bagay lè nou pa konnen yo, n ap sibi pou yo. Lè nou pa konnen yo, n ap soufri pou yo. Donk, piga nou janm itilize miwa ki kraze. Epi anndan yon kay, depi nou wè nou te gon miwa, nou wè l soti, li tonbe pou kò l, li kraze, se tou pran l, ranmase tout ti zeklè nèt al jete. Ok, al jete, pa kontinye itilize, paske yon miwa ki kraze k ap itilize anndan yon kay, li kapab kraze fwaye a. Nou ka rete konsa epi nou wè kay la te konn an pè, mari a madanm pa konn gen pwoblèm, epi lè n gade diskisyon pete anndan kay la, paske depi w ap itilize miwa ki kraze, menm jan w wè miwa a fann an miyèt moso a, konsa fwaye a ka fann an miyèt moso tou. E pafwa gen yon miwa ki soti li tonbe anndan yon kay, s on move espri ki te anndan kay la, e move espri sa a li prale. Mwen gen yon egzanp trè klè, mwen gen yon frè ki t ap eksplike m yon eksperyans ke l te fè, li t al priye avèk yon moun ki te bay nan bòkò, epi pandan l ap priye, ap priye ansanm avèk misye, misye dakò pou l konvèti, li fè yo vin pran bagay yo anndan kay la, e pandan y ap priye, E gade w gade w anndan, tout sa k te mare nan panno yo ap souke, y ap souke, y ap souke, y ap souke. Epi se gade w gade w, te gen yon gwo miwa anndan kay la, epi miwa a soti, li tonbe blow! Sa vle di la a, lespri ki te nan miwa lan, li deplase, l ale. E ale l ale, li ale avèk kòlè, li kite, li kraze. Oke? Donk sa vle di fò nou trè pridan paske miwa, jan m te di nou an, se yon pon antre mond vizib avèk mond envizib. E nou di tout miwa yo konekte. Poukisa nou di yo konekte? Se paske si, pa egzanp, moun nan ann Ayiti, li bezwen w, pa egzanp, w ap viv ann Ewop, w ap viv ann Azi, w ap viv Etazini, w ap viv Kanada, depi moun nan te bezwen w, li ka rale w nan yon miwa. Ou tande? Li kapab rale w, li jwenn, li wè w, tout sa w ap fè, eksetera. Men sèl sa m konnen, pou lè vrè kretyen, yo p ap ka wè nou, paske nou kache anba san lanyo a, oke. Yo p ap ka jwenn nou, yo p ap ka pike nou, yo p ap ka fè nou anyen, paske menm lè w tande y al rele nou nan tab tounen, yo pa ka fè nou anyen, ou tande. Men sèl sa m vle di w, ke miwa sa a w ap gade la a, li atire anpil move espri, se sa fè lè n ap itilize miwa yo, soyez prudent. Soyez prudent. E pafwa, gen moun ki pran malè plezi yo, yo achte kabann ki gen miwa ladan l jis pou yo ka wè kò yo, lè y ap enjoy yo sou kabann nan, eksetera. Pafwa, se yon malè ke w mete sou ou tou. Pafwa, pandan ke w ap fè lanmou avèk moun ou an sou kabann nan, epi gen dèzespri k ap asiste w tou, e ki la tou k ap planifye malè w tou san w pa menm konnen. Fò w trè pridan, oke. Epi tou, si toutfwa yo ap fè yon entèpelasyon nan dèyè do w nan menm moman sa a, y ap jwenn ou, paske miwa sa a li tou konekte antre kay ou an avèk mond envizib. Pou m fini, pou m pa tèlman twò long, petèt n ap fè yon dezyèm pati pou miwa lan. Èske nou pa reyalize lè, pa egzanp, moun ki konn ale nan otèl yo, lè w parèt nan otèl, premye parèt ou parèt nan anndan chanm otèl la, se yon miwa ki di w bonjou. Lè w parèt nan rèstoran, ou toujou jwenn miwa lè w al lave men w yon kote nan banyo yo, nan douch yo, oke, yo toujou montre w oubyen yo mete yon ti miwa nan sal datant lan jis pou kapab gade figi w. Gen moun, parèt li parèt, li gentan kouri pran bagay li, l ap pase, l ap gade figi l, eksetera. Ou wè, bagay sa yo, yo atire, yo gen dè aktivasyon ke yo fè nan yo. Nan otèl yo, nan rèstoran yo, nan kay ke w pral lwe. Gen moun li pral lwe yon kay, kan li parèt nan kay la, premye bagay li fè, l al gade nan glas. Ou wè, ou ka fin gade nan glas sa, ou konn anvi kite kay sa, ou pa ka kite l non. Paske lespri ke yo aktive anndan kay la, se nan miwa lan li ye, li gentan kenbe w an kaptivite. E konsa tou nan rèstoran yo, mèt rèstoran yo konn fè sa tou, yo pran, yo mete dèzespri nan glas yo, kote ke otomatikman ke w vin gade nan glas la, w ap toujou gen anvi pou w vin achte nan rèstoran, menm lè manje a pa gou. Oke? E se pa sèl rèstoran yo, nan otèl yo tou. Otomatikman tou ke w te gade figi w nan miwa nan otèl lan, ebyen kisa k vin pase? W ap toujou gen anvi pou w vin nan otèl la, menm lè l pa bay bon sèvis. Donk mwen di nou soyez prudent. Si se jou anivèsè w, ou wè yon moun vin fè w kado yon miwa, pridan anpil. Pa pran bagay sa nan men moun. Pa resevwa miwa kòm kado nan men moun, dakò? Li ka achte w, l achte tout vi w, tout destine w san w pa konnen. Sa se yonn. Epi, lè n ap itilize miwa yo, avan nou itilize yo, pirifye yo avèk dlo disèl oubyen avèk alkowòl, dakò? M swete nou pase yon bon moman e m swete nou te byen aprann. Tchaw, a la pwochèn!